kanpe avè nou pou komemore premye anivèsè travèse Prezidan Jovenel Moïse, jou ki te 7 jiyè 2022 a. M ap di nou tout mèsi. Yon gwo kout chapo pou dyaspora a, komite 11 depatman, komite ki nan komin yo, medya yo, enfliyansè yo, ki te enfatigab nan travay mobilizasyon yo t ap mennen. Kokennchenn solidarite nou te fè ansanm avèk Ayisyen ki anndan peyi a te montre aklè kijan nou konprann epi kore batay Prezidan Jovenel t ap mennen pou dyaspora a ka patisipe nan zafè peyi l, vin envesti nan peyi l. Jounen 7 jiyè 2022 a, Ayisyen toupatou te montre lemonn antye ki fòs nou genyen lè nou ini nou pou fè tande vwa nou k ap mande jistis. Se poutèt sa, n ap kontinye ini nou pou nou batay kont lavi chè, lamizè, ensekirite, kidnaping. Pou nou ka jwenn yon demen miyò, pou Ayiti ka reprann eskanp figi l. Yo krible Prezidan Jovenel Moïse anba bal, paske l t ap chache ti rès la pou pèp la. Men fòk nou batay pou rèv li, lide l yo, kontinye boujonnen nan kè nou chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn. M ap remèsye yon fason espesyal tout moun ki te fè deplasman pou al sou abitasyon Madlin pou rann yon lòt omaj a Prezidan Jovenel Moïse. Mèsi a sila yo tou ki pa t ka deplase, men ki voye yon ti mesaj rekonfò pou temwanye senpati yo bay fanmi an. Nou p ap kanpe. N ap kontinye mande jistis, jistis, jistis pou Prezidan Jovenel Moïse. Ayibobo pou nou tout. Pwoblèm nan zanmi pam se ke ayisyen vin tèlman lach, ayisyen vin tèlman pa moun, pa fè tèt yo konfyans, pa respekte tèt yo, pa respekte listwa peyi yo, ke yo fini pa kwè ke Ayiti oubyen ayisyen pa kab fè anyen de gran. Tout sak fèt fòk se blan ki fèl. Sa moun yo ta sipoze konnen se ke nan lòd mondyal ke nou te genyen an, doktrin Monroe a, Lamerik o Zameriken, Se yon reyalite l ye. Byen ke nou gen egzanp eksepsyonèl Kiba a, nou gen ti tantativ Venezuela a Nikaragwa, men doktrin sa a se yon bagay ke tout moun respekte. Nèg pa rantre vin fè dezòd nan Amerik la. Ò Lafrans ki se alye, gwo alye ameriken, pa t ap janm rantre pou l vin mete atè yon pwoteje dèzetazini damerik. Nan tout listwa peyi a, pa janm gen yon prezidan osi sèvil, osi restavèk, osi sousou, osi apatrid ke Aristide. Aristide mennen yon politik pwo-ameriken tout tan. Tout sa ameriken mande l li bay. Ki rezon pou ameriken ta kite Lafrans vin destabilize Ayiti? Dayè, sekirite Jean Bertrand Aristide se te ameriken ki t ap bay li. 9 milyon dola ameriken chak ane. Nan stil. Donk ki rezon pou Etazini ta kite on moun vin destabilize Aristide an Ayiti? Dezyèmman, Aristide fè sa Ameriken te toujou bezwen fè a. Li te kòmanse l Panama. Nan epòk sa, yo te gen yon lojik pou yo te kraze lame nan plizyè peyi, don Ayiti. Aristide kraze lame a pou yo. Aristide fè bay Etazini sa Etazini bezwen fè tout tan an. Ajisteman estriktirèl. Privatizasyon tout bagay leta. Depandans total a Etazini. Aristide siyen yon seri de akò tèt anba avèk blan, li bay blan tout otorite sou Ayiti. Li vann souverènte peyi a. An 2002, minis afè etranjè l, Philippe Antonio, siyen yon akò avèk Etazini kote l fè Etazini kado Ayiti, souverènte Ayiti. Sèlman yo bay Ayiti 500 mil dola ameriken èd pou lapolis nasyonal. Ki pèmèt Etazini rantre an Ayiti fè sa l vle. Ki enterè pou Etazini, Ameriken ta genyen pou l ta kont Jean Bertrand Aristide? Dayè, Aristide tèlman kwè nan Etazini, le 23 fevriye, se li menm pèsonèlman ki ekri Ameriken ki mande yo pou voye yon kontenjan an Ayiti ki pou vin kanpe anfas lame rebèl. E se sou ekskiz sa a ke ou wè ke Lafrans.